Se jounalis. Lanse lopozisyon prezante devan laprès maten an pou n lanse yon operasyon demaske. Operasyon demaske an vize a demaske tout moun ki fè pati de krèy elektoral lan. Operasyon demaske an, li vize a demaske, ebyen, apranti diktatè sa ki se Jovenel Moïse, ki kache dèyè yon referandòm kriminèl pou legalize vòl, pou legalize koripsyon, pou legalize kidnaping, pou legalize tout move zafè nan peyi Dayiti. Inisyativ sa a ke Jovenel Moïse antreprann lan, nou vle pale de kesyon referandòm nan, li vize a kraze, elimine elan demokratik peyi Dayiti. Men n ap raple pou listwa e pou laverite, dan listwa politik peyi Dayiti, o ventyèm syèk, nou obsève ke lè desidè politik on reyalize plizyè revizyon konstitisyonèl. Rapelon ke sèl de 1918, pa Site Dartiguenave, kote ke Ameriken yo te ba l lòd menm pou ke l te kraze palman an nan objektif pou l te lejitime okipasyon amerikèn nan ki te enpoze an 1915 pa Franklin Delano Roosevelt e netralize e tout faktè de nwizans e nan sistèm ayisyen an. Donk, premye inovasyon ki te genyen nan referandòm 1918 lan sou Site Dartiguenave lan, donk se e mete aleka e entèdiksyon ke yo te fè kote ke yo te di etranje pa gen dwa e gen tè ann Ayiti. Paske lè w di etranje pa gen dwa gen tè ann Ayiti, w ap jwenn Ameriken fache, Lafrans fache, Kanada fache, sa vle di yo pa dakò. Donk jodi an, e n ap raple an 1935, Stenio Vincent, Donk, Stenio Vincent te vini avèk yon kesyon referandòm tou. E an 1964, François Duvalier, malgre manda l te fini, ebyen li te fè sòti yon referandòm pou l te mete tèt li avi. E lè l fin mete tèt li avi, li di opozisyon pa gen dwa egziste nan peyi Dayiti. Ebyen Duvalier te kreye, te etabli sa n te ka rele yon lapè di tonbo ann Ayiti. Sa vle di kisa? Eksperyans sa yo montre n ke Jovenel Moïse vle itilize oudimwens repete menm ansyèn pratik sa yo nan objektif pou ke li elimine elan demokratik peyi Dayiti an. E se sa k fè, nou menm dan lansanm dè zòganizasyon politik de lopozisyon, nou voye jete nan poubèl de listwa kesyon referandòm nan, kesyon krèy elektoral ki gen nan tèt li e Guiland Mesadieu, ki se yon Magalie Habitant amelyore, ki deja mande 40 milyon dola ameriken, ebyen pou ke yo reyalize referandòm avèk eleksyon. Ebyen jodi an, kòm referandòm nan li e konstitisyon 87 la pa prevwa ke ou ka chanje l pa vwa referandè, ebyen tout desizyon ke Jovenel Moïse ap pran ou dimwens ap antreprann pou ke l chanje konstitisyon an, se de desizyon ki nil e non avni. E nou di apati de 18 me k ap vin la, se ap yon veritab operasyon e rache tout pannkat referandòm ki sou poto elektrik yo ki tout kote nan peyi an, paske jodi an, pèp la klè, lefèt ke manda Jovenel Moïse te pran fen depi le 7 fevriye 2021, ebyen li pa gen nil dwa pou ke li rantre nan lojik chanjman konstitisyon. Li pa gen nil dwa pou ke li rantre nan lojik òganize eleksyon nan peyi Dayiti. Ebyen nou mande popilasyon an du nord au sud, de l'est à l'ouest, pou kanpe an en sèl òm, pou itilize la théorie du poing fermé, pou n jwenn yon veritab fòs, pou ke nou degèpi, nou deloje Jovenel Moïse nan palè nasyonal la, ki vle a tou pri konpòte tèt li an yon veritab diktatè. Ò, paran nou, fanmi nou, frè nou, sè nou, te deja batay kont kesyon diktati lan ann Ayiti, kote ke aktyèlman nou klè, kesyon diktati lan, nou p ap tounen ladan l ankò. Ebyen, nou di pèp ayisyen an, randevou a kase, 18 me k ap vin la a, nan tout peyi an, se mobilizasyon jeneral pou n di non avèk referandòm nan, pou n di non avèk kesyon eleksyon nan peyi Dayiti.